ochan pou Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide. Mèsi Doktè Prezidan Jean Bertrand Aristide, paske jiska prezan ou demontre lanmou w pou peyi Dayiti nan bèl reyalizasyon w ap kontinye fè nan envesti nan moun. Ou demontre envesti nan moun se pa t yon senp slogan ni yon diskou kanpay pou te pran pouvwa, malgre divès koudeta enperyalis yo reyalize ak lèd konze entènasyonal anndan peyi a, sa pa t anpeche w kontinye reyalize kèlke rèv ou te toujou gen pou pèp ayisyen an. Nou sonje lè w te opouvwa, ou te mete alfabetizasyon pou anpil ti granmoun ta kapab konn li ak ekri anndan peyi Dayiti. Ou te konstwi 187 lekòl nasyonal ak lise nan 10 depatman peyi a pou enstwi pitit pèp la. Onè respè pou ou ak sè nou Madam Midrèd Aristide Trouillot ki rete kwè ke jenès la se relèv peyi a ki travay ansanm ak ou pou bati bon jan inivèsite e pou meble sèvo jenès la pou fòme bon jan pwofesyonèl ak teknisyen, bon jan medsen pou mache sou chimen devlopman peyi Dayiti. Si esklav a talan yo, sa nou rele tchoul blan yo, pa t kraze rèv pèp la an 2004, pèp konsekan an, nou t ap pi lwen.